Nou pa poze m kesyon, men m pa ka rete avèk sa pou mwen pou kont mwen. Mezanmi, oh! M sezi. Vwala mwen menm ki wè anbasad Ayiti nan Chili a gen yon sistèm kote moun kapab pran lè pou al fè tramite. M di, ah bon, ok, kounye a bagay la bon, bagay la cool, mwen menm ki te gen yon anprent pou m te fè. Mezanmi, mwen menm ki pran lè a depi yè dimanch lan, m di m pral nan anbasad lan nan lè ke m gen nan men m lan pou m al pran sèvis. Mwen menm ki abitye avèk sistèm peyi Chili, depi m gen lè nan men m, m rive kote an, yo fè m antre nan yon moman, yo rele m, yo ban m sèvis. Mwen menm ki konnen lè w gen lè nan men w, lè a dwe respekte. Mezanmi, m pran lè a 11 è edmi. Nou pa mande m kont, men fò m rakonte nou. M pran lè a 11 è edmi pou anbasad lan pou m al fè yon anprent. Lè m rive, kantite moun mwen wè devan baryè a, m sezi. M pa gen pwoblèm avèk kantite Ayisyen ki al anbasad la non, paske nou tout bezwen sèvis, nou tout bezwen fè tramite nou, etsetera. M pa gen pwoblèm avèk sa. Pwoblèm mwen genyen an, se avèk Ayisyen ki al anbasad la san ke yo pa gen lè nan men yo a. Moun yo vini san yo pa gen lè. Men mezanmi, Ayisyen, kòman nou fè konsa? Si yo di nou, nou dwe pran lè pou n ale nan anbasad lan. Gen k ap di yo soti Curicó, yo soti byen lwen, yo soti deyò Santiago, etsetera, pou yo vin anbasad lan. Men ou pa gen lè nan men w, poukisa w vini? Se jis pou kapab fè moun ki gen lè nan men yo a pase mizè nan anbasad lan. Kounye a, lè yo pale mal ansanm avèk nou, lè yo pa vle ba nou sèvis, nou fache, nou di anbasad lan pa bon. Anbasad lan pa bon vre non, men nou menm Ayisyen nou gen ti pwoblèm sa lakay nou. Epi mwen menm ki rive nan anbasad lan, m poze mwen, maten an m leve byen, byen, byen bonè, m al peye nan bank lan, epi m di m ap rive nan yon lè, m ap rive 30 minit avan pou m kapab sèlman antre epi m pran sèvis. M rive nan 11 è. Kantite moun sa yo m wè devan an, m sezi. Ok, m pa gen pwoblèm, m poze m trankil. Moun yo ap fòse pou yo antre, joure, etsetera. Men m di, a, m pa gen pwoblèm, m ap tann lè 11 è 25 pou m al devan baryè an pou m montre lè m epi pou m kapab antre. Hehe! Mwen menm m panse m nan yon bagay serye, paske m wè fòk ou pran lè pou al pran sèvis. M di, waw, bagay la chanje. Epoutan, nan fòse, nan goumen, nan fòse, gon patnè ki vini abiye an kostim, etsetera. Lè ou konnen Ayisyen depi l abiye an kostim, li panse l pi siperyè ke ou. Li panse l pi siperyè ke ou, epi l vin a, jan l ap pale avèk moun yo, se kòmsi m pa ka di w, mwen m sezi, paske yon moun k ap bay moun sèvis pa sipoze pale konsa avèk kliyan, ni avèk moun ke w ap bay sèvis la. Men jan l ap pale a, m sezi, m rete m pa di anyen. Aprè m parèt devan l lan, m di, m gen lè mwen, epi nòmal, oke, djoup, m antre. Lè m antre, m panse m sove, kantite moun mwen wè anndan an, m sezi toujou. Epi m poze, gen youn ki di, a nou mèt mete se dokiman yo sou biwo a, sou tab lan, aprè m ap vini m ba nou sèvis. Ok, tout moun ale, yo mete dokiman sou biwo, tout bagay nòmal, pa gen pwoblèm. M di, a bon, ok, gon ti bagay k ap fonksyone. Sa poko anyen toujou, sa k pi rèd la dèyè. Rete, tande istwa a, sa k pi rèd la dèyè. Nou poko konn anyen toujou. Si w bezwen konn plis de istwa sa a, swiv mwen epi kòmante. Mezanmi!